Konpaevents.com. Prezan, Gazzman deja nan studio a, nou pral fè yon ti pale avè l toutalè, men kanmenm, ou menm ki fenk branche, m pral eseye pran fòm detap pou n ka konprann sa k rive, sa k te fèt e rezon ki fè ke nou pral fè yon ti dyalòg, jan m di l, dyalòg avèk Gazzman jodi a. Se ke Makiki te anonse ke l kite Disip, epi apre anons lan, te vin gen anpil konfizyon, entèvyou ki fèt kote ke ta sanble sa Mackenson te di ekip Disip la, se pa sa l di nan entèvyou a. Sa te kreye, Gazzman te santi ke li enpòtan pou l t al defann biznis li tou. Ebyen, Gazzman te pase alaksyon nan vandredi a, nan yon entèvyou ki t ap fèt nan Show Dodo a. Ebyen, bagay sa te dewoule. Gen anpil moun ki wè l pozitif, gen anpil moun ki wè l negatif. Men kanmenm, jodi a, nou pral eseye pale a Gazzman pou l kapab ede w konprann pozisyon l pa rapò avèk reyaksyon ke l te gen. Men, sa ke m pral fè avan, Mackenson te voye yon nòt, yon voice note pa WhatsApp bay Gazzman pou l te anonse, pou l te fè Gazzman konnen li menm l ap kite djaz la. E talè n a mande Gazzman èske yo te rele l yo pa t jwenn li, pou ki rezon se yon voice note, bagay. Men rapidman, men kijan sa t ale. Wè, Gaz, kòman w ye la? Bon, m konnen w pa gade live yo, w pa renmen gade bagay sa yo. But, monchè, m ap di w yon bagay, mizik se stress ou retire stress. Lè w monte sou stage, se happiness, se konsa yo rele mizik. Moun ki gen stress yo vin defoule yo, moun ki gen pwoblèm lakay yo vin nan mizik, yo vin danse, yo vin pyafe. Men mwen m rive nan yon moman lè m monte stage Disip, m wè se kòmsi se stress k ap akimile. Ou konprann? Se pwoblèm k ap rantre nan tèt mwen, se plis pwoblèm mwen genyen. Ok, sa vle di lè m monte sou stage Disip, si m te ka kouri, li ta pi bon pou mwen. E m twouve ke li vrèman, li vrèman, li vrèman di pou mwen, pou m viv, m ap viv konsa. Ou konprann? Mizik fèt pou pa gen pressure, se pressure, ou retire pressure, ou retire pwoblèm. Lè w monte sou stage, se dan griyen kè kontan. Men mwen menm depi m monte stage isit, mwen kòmsi like, I feel like m pi prèt pou m vole, kòmsi m pa wè ke mwen se yon nèg k ap jwe. Pou m pral di w sa m pral di w lan, mwen monte stage yè swa, Disip, son an pa t bon. Si w byen tande, son an pa t bon. E depi lè n ap fè son Drasso di e Julien sa, son an pa t bon. Son an pa bon ditou. Si w ap tande live lan, son bas la li gwonde, l ap gwonde boum, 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 pa gen kenn amoni. Ou pa tande kibòd sof ke lè patnè ap solo ke ou tande l. Ou pa tande gong, sèl djin ou tande. Tou baba avèk vwa w. Se gita m lan senpleman ou tande. Whatever ti fos nòt m ta fè, l ap sòti fò. Kamera a rete sou mwen. Son an deja pa bon deja, kamera e sou mwen l rete. Lè w vin monte Fender a, Fender a vin disturb. Moun yo se mwen moun y ap joure, se mwen moun yo pa vle wè nan Disip, kòmsi se mwen ki yon bèt nwa. So mwen menm, se senpleman, se pou m bay moun nan ki yo bezwen vin jwe nan Disip lan, pou m bay moun nan jwe. Pou m bay moun nan jwe, m pa ka kite moun y ap fin a non m konsa. M pa ka kite moun y ap fin a non m konsa, sa derespektan. Son pa bon, se nan mouda moun yo rete. Julien pa fè, son an pa sòti byen. Sa fè 2 fwa Julien fè son, West Palm Beach and then Montréal, son an pa bon. Ou pa tande dezyèm gita. Ti Michel ap fè solo, Ti Michel fè yon fos nòt nan Ouse an. Misye fè yon fly, se mwen moun yo di. Pandan e pa mwen ki t ap fè solo. M pa konn fè son. M pa konn fè son, moun yo se mwen yo pa vle jwe nan Disip. Enben, ke moun yo vle pou yo jwe nan Disip lan, ke m ba yo plas la pou yo jwe Gaz. Paske m santi m pa kapab ankò. Wè lè m di w m pa kapab ankò, m bouke. M bouke. Wè m blije rele w pou m di w li. M kite mesaj pou w, m bouke. M konnen w pral di non, monchè, men, konprann mwen. Sa se yon defèt li ye pou non m. Son pa bon, se pa mwen menm ki vin, e pa mwen ki t ap fè son. Moun yo nan mouda m yo kole. Ti Michel fè yon flight nan ou, se mwen. Kamera rete sou mwen, ou vin monte Fender a, Fender a distòt, se mwen. Bon, kisa m fè ankò? Se pou m kite Disip pou moun nan bezwen, moun yo bezwen vin jwe nan Disip la, pou Disip vin jwe ladan, bon. Sa fè mal. M wè se yon konbinezon l ye, men. E m chonje gen anpil nèg ki kite Disip, nèg yo di sa yo, fò m kite Disip kanmenm. Fò di se mwen ki te fè yo kite. Men si w kite, pa mwen ki te fè w kite. Ou pa ka mete, ou di fò m kite kanmenm. W ap fè tout sa w konnen pou m kite kanmenm. Men pa mwen ki te mete w deyò. Plen lòt gitaris. Si m pa la, Disip ap toujou jwe. Si yon nèg pa ka koze, si w kite mwen menm ou vle se pou m ale tou. Se konbinezon, tout moun k ap se pakèt konbinezon, men li pa fè sans. Sa ban m pwoblèm anpil, li ban m pwoblèm anpil menm. M pa ta sipoze gade l men m blije gade l, fò m wè moun k ap pale paske dèfwa gen bagay moun ap di, ou wè ou pa konn poukisa. M pa konn fè son, se, m pa fè son, m pa enjenyè son, mwen yon grenn gita m ap jwe. Hey. M pa, I don't know man. I don't know. Se pou m genlè, se pou m ba yo, gitaris yo vle ki vin jwe nan Disip lan, mande yo ki djaz yo vle, epi ba yo, mwen menm ba yo plas la. Paske m pa kapab ankò gaz. Li di pou mwen. M a chache yon lòt bagay m fè. Dayè m pa t la deja, m te kite Miami deja, m te kite djaz m al fè wout mwen menm. E rele m t ap rele w, m konnen w p ap pick up, m kite mesaj la pou ou. Li pa fè m byen menm. M pa reskonsab son, si son pa bon, se pa mwen. Se yon grenn gita w santi k ap jwe vre, men se pa mwen. Se yon grenn gita k ap jwe, tout se nan dèyè m yo lage. Sa se voice note ke Mackenson te voye bay Gazzman pou te di ke nou tande, m pa bezwen elabore paske n tande l pale an bon jan kreyòl. Kounye a m pral jwe sa Gazzman te voye bay bay Makiki oubyen bay Tchoupi. Lè voice note lan fin fèt epi m potko pale a Makiki epi Konpa Magazine di m gon rimè k ap kouri ke nou revoke Mackenson. Sa se yon voice note ke nou te voye. Bay Konpa Magazine pou klarifye bagay yo. Klarifye ke nou pa revoke, ke nou pa t revoke Mackenson. Nou pa t, men èske lè w pale a Konpa Magazine ou te gentan resevwa voice note Mackenson nan? Wi, m te gentan resevwa voice note Mackenson, sa se voice note Mackenson voye ban mwen. Ba ou, pèsonèlman, ok. Konprann? Men lè m voye voice note sa ba Konpa, m te gentan fin al lakay Mackenson, fin pale avèk. Talè nou pral elabore. Ann tande kijan lè Gazzman li menm, men mesaj li te voye bay Patrick Konpa Magazine pou te. Patrick di m ap tande rimè ke nou revoke Mackenson. Ok. Men voice note ke m te voye ba li. Ok, ann tande. Bon, Tchouk, pou zafè Mackenson nan, nou pa revoke Mackenson. Nou jwe Kanada vandredi swa, nou antre Miami samdi. Nan dimanch, Mackenson voye yon voice note ban mwen. Li di m, Gaz, m konnen w p ap dakò non, men mwen santi m vrèman strese, m ap fè yon kanpe. E nan dènye 18 mwa ki pase yo la, Mackenson di m sa nenpòt 3 ou 4 fwa. E mwen menm ki pa janm dakò. Mwen di Mackenson, m ap vini kote w. Nan lendi, mwen menm avèk Tchoupi, n ale kay Mackenson. Mwen di Mackenson, mwen santi ou gen yon presyon sou ou kote ou kanpe devan, spotlight la toujou sou ou. Mwen sijere w ou chanje pozisyon, ou repliye w kanpe dèyè l ap pi bon pou ou, less pressure. Li di m non, Gaz, m prefere kanpe pou yon de twa mwa, paske m vrèman strese, twòp presyon, mwen gen pwoblèm pèsonèl, m ap fè yon kanpe. Bon, Mackenson se anplwaye nou depi setan, mwen kapab konprann ke l ap travèse yon moman difisil. He's going through a tough time right now, which is that, hey, pafwa nan vi a, moun konn ap pase moman sa yo. Bon, m ofri Mackenson, m di l, bon, I'm giving you a leave of absence with pay until you are ready to come back. Epi bon, li aksepte. So, depi Disip jwe, Mackenson ap touche nòmalman kòm anplwaye Disip. Paske Mackenson fè 7 an ansanm avèk nou. Li konn wo, li konn ba, li toujou la. E mwen menm, se pa moun ki la avèk mwen nan moman siksè ke m wè. Se moun ki la nan moman difisil yo. E Mackenson se youn nan moun sa yo. Se sa ki vo pou mwen. So, it's tough, but 7 an, se pa 7 jou, man. Mackenson se yon disip. Sa se te repons ke Gazzman te voye bay Konpa Magazine konsènan rimè ki t ap di ke se revoke yo revoke Disip, se pa mete, se pa revoke. Ou te voye sa. E Gaz, jodi a nou pral fè yon ti dyalòg ki trè enpòtan, paske mwen menm, m se yon moun ki sipòte Disip anpil. Anpil, anpil. Ki vle di ke mwen, jan w live la? Nou live, wi. Nou live. Nou live. Ok. E revoka, e depa Mackenson. Ann kòmanse depi nan tèt. Mackenson, se Disip ki te voye chache Mackenson Chicago. Mackenson se zanmi m, mwen ki te voye chache Mackenson Chicago paske, eskize m, kite m salye tout moun k ap tande e gade show a la sou Konpa Events, 3 pou 5 plis egal 8. 3 pou 5 alò, 3 pou 5, eskize m, so, e m ap salye tout moun. 3 pou 5, ya. E tankou m di w la, se mwen ki te voye chache Mackenson Chicago, Mackenson se zanmi m. Pou ki rezon ou te voye chache l? Paske m konnen Mackenson te ka fè djòb la. E jiskaprezan, Mackenson ka fè djòb la. Ok, men w di l ka fè, men w di te. Sa vle di ke se yon bagay ou te. Non, m di lè m te voye chèche l la, paske m konnen l te ka fè djòb la. E jiskaprezan, l ka fè djòb la. Ok, kounye a, nou voye chache Mackenson, Mackenson vini, e Mackenson entegre Disip. Klè. Fòmèlman. E konbyen tan Mackenson gentan gen nan Disip la? 7 an. Mackenson avèk Disip, Disip fòme an 2000. E Mackenson avèk Disip depi 2001. Depi 2001. Ki vle di ke tout moman siksè Disip, Disip fè siksè yo avèk Mackenson St-Fleur. Egzakteman, se sa m sot di nan voice note la. E siksè a, e lè w ap fè siksè, w ap toujou jwenn moun ki anvi vin bò kote w lè w ap fè siksè. Men, lè bagay yo an difikilte, menm moun sa yo ki t ap fè siksè avè w la vire do y ale. Ou konprann? E sa k fè m di w Mackenson, se nèg ki vo pou mwen paske nan moman difisil yo, anpil moun te ale. Men Mackenson, Tchoupi, Jean, nèg sa yo te rete. Se sa k fè m di w mwen menm, se pa moun ki nan siksè kòmsi m ta di w ki min yon bagay pou mwen paske siksè tout moun vle bò kote w ap fè siksè. Men se moun nan moman difisil yo. Ou konprann? E m di w 3 nèg sa yo, se nèg ki vo pou mwen. E paske yo te la nan moman difisil. Ou konprann? So, se sa, e se sa ke l ye. Trè trè byen. Men, nan moman wo tankou ba, m panse Mackenson se youn nan mizisyen ki pi lwayal, ki pi, jodi a, nan Disip la, pou mwen menm jodi a, se te ou menm, Mackenson, Jean, Tchoupi. Mackenson, Jean, tankou m toujou di la, Tchoupi. E nan moman difisil yo, Tchoupi se nèg ki t ap jwenn anpil lòt djaz ap tcheke l. Li pa t ale. Men sa yo, èske sa yo se kèlke choz pou ou menm? Wi, men m di sa nan voice note la, Mackenson konn wo, li konn ba. E m di l nan moman siksè, se pa moun ki fè siksè ansanm avèk mwen ke mwen menm ke m toujou wè. Se moun ki la lè moman an pa bon. Ou konprann, lè moman difisil yo, e Mackenson se yonn ladan yo, m di sa nan voice note la. E se sa ki vo pou mwen. E m di 7 an se pa 7 jou ak Mackenson. Mackenson se yon disip. Disip. E avan menm nou rive nan demisyon Mackenson, paske daprè voice note la se li menm ki demisyone nan pòs li, èske nou te konn gen ti difikilte a Mackenson? Èske te konn gen pwoblèm? M ap pale dan lansanm antre djaz la e Mackenson. Jamè. Ban m di w, Fredo, pwoblèm nan la, jounen jodi a, m pral klè sou li. Avan ke mwen menm klè e avanse sou bagay Mackenson ansanm avèk Disip la, e lotrejou m pa t al nan yon entèvyou, m pa t yon envite nan entèvyou a. Ou konprann? E m ap ekskize tout moun tou, fanatik Gazzman, fanatik Disip, e moun yo, medya, kòmsi m ta di w, ekskize m pou jan ke mwen te reyaji. Ou konprann? Tankou sot di l talè a, kòm yon mèt biznis, e fason ke mwen te aji a, li pa t pwofesyonèl. Men m vle tout moun konprann tou ke defwa, tankou sa m te pale ansanm avèk Mackenson, m pa, wè, m pral vin, m pral kontinye sou Mackenson nan. Lè m fin balanse e Mackenson vin fè entèvyou a ansanm avèk Konpa Magazine, sa pa deranje m, menm lè l te bay manti, anpil bagay li t ap di ki pa t verite, sa pa deranje m. Menm avan ke li t ale nan Konpa Magazine, Mackenson te gentan rele Djin, li di Djin, m sot nan la kay Mackenson nan jodi, nan demen li rele Djin, li di Djin, ah, monchè, m ap kite djaz la poutèt Gazzman, paske nèg Gazzman nan pa respekte m, li vin lakay mwen, li mande m fò m rekile, fò m al dèyè, fò m tounen dèyè, èske se paske m pa abiye, èske se paske, m wè tout, Djin di m sa, m pa pran sa pou anyen, paske se emosyon, tout sa se emosyon, paske m ta fè yon bagay mwen menm pou m jere kòmsi m ta do pressure Mackenson. Sa pa di m anyen. Mackenson al nan Konpa Magazine ankò, li di yon pakèt bagay ki pa verite, sa pa di m anyen. Ki pi gwo bagay Mackenson di Konpa Magazine ki pa verite, ki deranje w? Non. Oubyen ki deranje Disip? Non, paske lè misye di ke li kite djaz la, m al lakay ou nan aswè, m di w men ki opsyon m ap ba w. Ou nan biznis lan depi konbyen tan, ou janm tande yon djaz, yon mèt djaz ba yon mizisyen leave of absence? Non, pa gen sa. Jamè. Men èske w t ap fè sa vre? Paske mwen menm jiska prezan m pa kwè ladan l. Wi, ou andwa pa kwè, m t ap fè l. E lè m ap di Mackenson m ap fè l, m di Mackenson depi dakò m ap siyen yon papye. Wi, m t ap fè l paske Mackenson, mwen m pa di w Mackenson t ap, Mackenson t ap kanpe pou de twa mwa e m te dakò avè l paske Mackenson li gen pwoblèm. Misye kapab, se pa bagay pou nou diskite la. Ou konprann sa m di w? Non sèlman misye kapab stre, paske lè yon nèg gen pwoblèm pèsonèl, dèfwa ou konn yon nèg gen pwoblèm avèk fwaye li, epi li rive nan djòb li, li afekte pèfòmans li. Ou konprann? So sa mwen konprann sa. Se sa k fè, lè l di m l ap kanpe pou de twa mwa, mwen menm m mande l, m di Mackenson, pa gen pwoblèm, m ap peye w pou 3 mwa, e si w menm vle, m ap siyen yon papye. Li di m wi, paske Mackenson merite sa. Setan se pa 7 jou, li la nan moman ba, so ki vle di mwen menm, mwen konsidere sa e m t ap fè l. Je jure, m t ap fè l. E Mackenson konn ki moun mwen ye, lè m di m ap fè yon bagay, m toujou fè l. So, sa ki vin an ti jan, m ap di w, se lè misye parèt nan konpa, li di l ap kite djaz la poutèt Gazzman, paske Gazzman e derespekte l, Gazzman vini avèk Drasso, vini ak Ti Michel, bay nèg yo plis love. Ou konprann sa m di w? Men, ou pa, menm ou menm ankò, ki di nan voice note la, ou konnen m p ap dakò pou w kite. E m al lakay ou, m pa dakò pou w kite vre. Men ou pa ka ale pou fè manti sa. Ou konprann? So, misye vin fè manti sa kòmsi li bay yon lòt bagay, m pa gen pwoblèm avèk sa. M fin chita m tande l, m relax. M rele Mackenson. Mackenson pa pick up telefòn mwen aprè entèvyou a. M rele l, li pa pick up. M voye mesaj ba li. M di Makiki, ah, se, m voye yon mesaj ba li, li pa ekri m back. Ok, so, m pa gen pwoblèm. M panse Mackenson ap reponn demen. Se nan demen, si Dye ve, lè m leve nan demen maten a 9 è, e m wè Mackenson gen randevou avèk Dodo. E sur, lè l fin gen randevou avèk Dodo, mwen m nan biznis lan lontan, m konnen l ap pral vin gen entèvyou avèk ou tou. Ou konprann? L ap vin gen entèvyou avèk ou tou. So la, kòm yon mèt biznis, mwen menm kòm nèg gen eksperyans, la m deja wè ke Mackenson sou yon kanpay medyatik destabilizasyon. Sa e sa w, ou menm sa se sa w panse. Se sa l pral ye, paske kite m di w, Mackenson fè yon entèvyou nan mèkredi swa, I mean nan jedi swa, epi nan vandredi maten yon lòt entèvyou ankò. An serye. Men èske l pa gen dwa pou l pale? Li gen dwa sa, se sa m di w. Mwen menm m di w kòm nèg ki gen eksperyans, m gentan wè kou a. Ou konprann? M gentan wè kou a, m gentan wè paske depi sou jan ke l fin pale nan Konpa Magazine, m deja wè demen si Dye ve, nan Cho Dodo, se pral menm diskou a. Ou konprann? Aprè, lè l vin ansanm avèk ou ankò, se pral menm diskou a. So mwen menm m di w sa ankò, kòm nèg ki gen eksperyans, ki konn biznis lan, ki jan mizisyen ye, lè l kite djaz, tout sa ki bon yo, yo pa janm di yo. Se pou anpil mizisyen, lè yo kite djaz la, nan moman yo kite djaz la, se pou yo di bagay negatif met nan tèt moun, epi pou djaz la plonje. Ou konprann? M pral ba w yon egzanp. Mwen menm se nèg, tout, wè Mackenson di w la, di w Gazzman se nèg ki pi nice. Bodo ka di w sa. Wè menm Claudy, tout nèg yo kapab di w, m pa janm derespekte pyès mizisyen ki avè m. M pa janm pale mal avèk pyès mizisyen ki avè m. Nèg yo kapab di w, m se nèg ki pi toleran. Pi toleran e m se nèg ki toujou sou padone. Brother, an 2000, an 2014, Claudy te ansanm avèk nou nan Disip wi. Pandan n al an toune ansanm avèk Disip. Nan mitan, nan 15 jou n al an toune an mwa. Claudy kite nou. L ale nan, l al nan anbyans. Lè nou vin gen pwoblèm, kòmsi m ta di w nou bezwen basis, tout nèg ap di m non, pa pran Claudy, Patrick pa t dakò pran Claudy. Non monchè, a e mizisyen. Ou konprann sa m di w, nou te di l nan Nu Look, mizik se yon kafou, fò nou rankontre. M pran Claudy ankò, pa gen pwoblèm. Menm jan sa avèk Bodo. Bodo te nan toujou gon bagay, eskize m, yo di, yo di, yo di. Bodo te vin kite nou l al nan Zenglen. Paske nèg yo toujou kontan, moun ap di, yo di, yo di, men nèg la pa janm vin gade pou di, Gazzman men sa. M tande yo di, èske w di sa vre? Bodo kite nou ale. Men lè n vin gen pwoblèm, ou konprann sa m di w? M retounen m al sou do pye Bodo. E mwen se konsa l ye, fò n rankontre. Jounen jodi a, m pa ènmi ni a Claudy malgre tout sa Claudy di. Sa Bodo di, m pa ènmi. Bon, m kapab bon se fristrasyon. Ou konprann sa m di w, yon dwa pa kontan. Men demen si Dye, bon, Bodo pa t nan Disip yon epòk, n ap pati nou pral Chili. Se a Bodo n ale wi. Si demen si Dye vle m pa m la m ta gen yon pwoblèm yon kibòdis, Guy Benson ta malad. M p ap pè pran telefòn mwen pou m rele Bodo non. Mwen menm si djakout mizik ta gon pwoblèm chantè pouchon pa ka vini. Si nèg yo di m banm on jou 2 jou avans, monchè Gazzman ap jwe 4 mizik sa yo, m pral chante yo wi. Ou konprann? Se konsa m wè l mwen menm. Si m ta gon pwoblèm basis la tou, ou konprann sa m di w. Èske Claudy welcome back si w ta gon pwoblèm? Si m ta gon pwoblèm basis, Drasso pa, Drasso malad. Li pa ka jwe, nou pral jwe yon bal. Claudy, mwen menm m ap rele Claudy wi paske l konn djaz la. Si l pa vle, paske pa gen rankin, paske, ban m di w, apa lotrejou, Nixon malad, Drasso se basis mwen. Ok. Klass rele l, Richie rele l. M di Drasso pa gen pwoblèm, Pipo rele l, m di pa gen pwoblèm. Al jwe. Men, pa gen pwoblèm sa a. Mackenson, si n ap vwayaje la, gitaris la pral vini an gon pwoblèm li pa ka vwayaje. M ap rele Mackenson. Paske pa gen rankin. Ou konprann? Pa gen rankin. Sof ke, jan w tande nan voice note la, mwen menm, once again, m ap ekskize moun yo. Se pa konpòtman Gazzman. Èske dèske w pa t envite nan entèvyou a, w al fè kontrekare a, èske pou ou menm ou pa rann tèt ou fotif de sa k te rive a? Non, kite m di w. M di w sa deja, m pa t envite. Ou konprann? Men sof ke, kòm m di w, kòm nèg ki gen eksperyans, fòk mwen pwoteje biznis mwen an, m ale. Mwen fè sa. Paske m pa t envite. Ou konprann sa m di w, gen moun k ap di, m kapab konprann. Se sa, se la m ap di tout moun, ok, ekskize m pou jan ke mwen te aji. Paske nòmalman, fòk mwen te defann biznis mwen, m di l. E ou wè otomatikman ke Mackenson konnen ke mwen menm, mwen te anba a, paske m ap rele Dadou, Patrick Fab di ke Gazzman, e lè m rele Dodo, Konprann sa m di w, Dodo telefòn li te off, se Patrick ki vin rele l di a Gazzman anba. Otomatikman ke Mackenson konnen ke mwen anba a, tout sa l te ap di nan Konpa Magazine yo, se pa yo li te kòmanse di. Konprann ke m konnen Mackenson, so therefore se pa yon, yon, Men pwoblèm ke mwen menm, ke m te genyen avèk entèvansyon w lan, jan m di ou gen tout dwa pou entèvni, si tout fwa ou santi ke sa k pral fèt la li p ap bon pou Disip, paske Disip se biznis ou. E men m santi ou te ka fè l a plis sajès. Sètadi gen de mo, paske Mackenson fè setan, sa Disip ye jodi a Mackenson se yon zèl ladan l, san dout. Se pa Mackenson sèlman, tout nèg yo nèt, ni sa k la, ni sa k ale, ni sa k vini. M santi gen de mo ke w te chwazi itilize anvè Mackenson. Tèl ke? Tankou kreten. Jamè! M pa janm di Mackenson kreten. Ou di, Al tande ankò. Ou di, sètadi gen anpil, ou di l solo a, Gen anpil bagay ke w te di, mwen menm m pa t al regade pou m te. Nan, al tande byen. M pa, bon, ban m di w lòdè. Èske w pa santi w te desann Mackenson nan entèvyou a? Jamè, jamè. Sof ke nan tout entèvyou a, sa w ap tande m ap di, m toujou di, jiskaprezan, si y ap pran 5 gitaris, Mackenson, ou pa ka pa pran Mackenson ladan yo, Mackenson se yonn. Sa m te di nan entèvyou a, m ap di l ankò. M di Mackenson, dèfwa m twouve ke Mackenson kòm yon gitaris ki yon ti jan egoyis. Lò, esplike sa ki yon egoyis daprè ou menm. Paske anpil nèg ki vini nan djaz la, tankou lè w pran nèg tankou Ti Watson ki vin nan djaz la. Sa, m ta renmen pou nou share solo. Paske rezon an, m te fè yon eksperyans ansanm avèk Wilson. Lè Wilson te nan djaz ansanm avèk nou, tout solo te toujou rete nan men Mackenson. Yon jou nou sòti, na fè yon ti bese deyò a. Di misye patnè deyò a fè yon ti bese la. Ok. E Ann pran, n ap pran yon break, nou pral Non, non, n ap kontinye, n ap kontinye. N ap kontinye. Ok. Di misye sa non. E Ti Paskout, Ti Paskout, ban m yon tchèk dèyè a. Desann odyo a devan pou nou. Desann, desann odyo a. Fèmen pòt la, si w fèmen pòt la, li sipoze rete. Ok, nou sipoze bon. Wi. Lè m di w nan sans paske m te fè yon eksperyans ansanm avèk Wilson. Lè Wilson te nan djaz la, Wilson se yon bon gitaris, men sof ke epòk sa a, se ke tout solo te nan men Mackenson. Men èske etanke yon lead solis, èske sa se pa djòb li, èske se pa wòl li, li menm pou l toujou domine, paske nan fòma gen yon moun ki fè akonpayman ki kenbe, gen yon moun ki fè solis, lòt la ka fè yon de twa ti soti. Wi, se te, men se klè, se te djòb li, se te djòb li. Men m pral di w, yon jou n al New York pandan Mackenson gen tout solo nan men l. E lè nou rive New York, Mackenson pa vini. E jou swa sa a. Kòman l pa t vini an, li te gen yon pwoblèm? Li te gen yon pwoblèm, li pa vwayaje, li pèdi vòl li, li pa vwayaje. E jou swa sa a, se pa fòt Wilson, paske se akonpayman li t ap jwe. Li an difikilte. Li an difikilte. Li fè solo, nan solo pa l enpwovize. Li freestyle. Yeah, li freestyle. Misye enpwovize. Sa fè yon fwa. Dezyèm fwa ankò, n al ann Ayiti. Mackenson rate vòl li, li pa vini. Epi, menm pwoblèm nan rive Wilson, ki se pa fòt li, paske li pa janm, e li pa t janm konn an lead, se li toujou ap kenbe. Se pa fòt li, li freestyle, men ou konnen, lè ou gon fòma ke w jwe, lè tèl bagay lage, moun nan ki vini an, li expect solo sa. L ap ka wè diferans. Boston oblije ap lage djaz la, se twonbòn k ap jwe. Ayiti, nou oblije se kibòd la, nou kenbe ale nèt. So mwen menm kòm nèg k ap jere yon biznis, m di next, Mizisyen k ap vin nan djaz la, fò solo yo pataje. Èske w te pale sa Mackenson? Klè! Ok. Klè, fò solo yo pataje. M di Mackenson se yon lead gita li ye. M toutafè dakò avè w la. Mackenson se yon lead gita li ye. Si gen 10 solo nan djaz la, kèlkeswa mizisyen ki vini an, Mackenson ka kenbe 6, men omwen nèg la ap gen 4. Ok. Si Mackenson pa la yon jou, nou ka jere sware a sou 4 solo nèg la genyen an avèk de twa lòt mizik ki sou kibòd. Konprann? Men. Sa pa t janm fèt. Sa, Mackenson pa janm vle. Men ou menm antanke mèt djaz tou, dèske w te pataje sa avè l, èske se yon bagay ke ou te serye sou li pou l te fèt? M pa, bon m di w m gen eksperyans. Si m pran kou a 2 fwa, fòk mwen fè yon fason ke pou sa pa rive ankò. Èske Mackenson te janm di l pap fè l oubyen li toujou bay. M pa mande w, ou wè ou pa bezwen fè entèvyou. Tout gitaris ki jwe kot Mackenson tankou m te di l deja, ou kapab rele yo, yo an dwa pa vle al nan valè anpil but mwen menm m ap di w li paske devan m li pa janm dakò l. Ou konprann? E m di l Mackenson toujou dakò yon sèl grenn gitaris bò kote l ki rele w Patrick Pluviose paske Patrick Pluviose pa wè de afè fè solo. Ou konprann sa m di w se yon pwofesyonèl, se kenbe l ap kenbe, li toujou kenbe. Ou konprann? Men, tankou m ap di w, so, se sa, men jiskaprezan, tankou m ap di w sa avèk Mackenson, se pa yon pwoblèm. Men èske w pa santi jan w te. Lè n ale nan bagay, eskize m, nan afè bagay solo, mwen menm pèsonèlman, m santi ke solo a, wi, solo a, m pa di Mackenson, ase souvan ke Mackenson, menm ou menm, ou konn ap bay, ou konn ap bay player. Non, konprann? Men, non, se klè, ki nòmal, paske anpil fwa. Menm Mackenson konnen e pa tout fwa li byen fè l, sa se yon bagay ki nwa sou blan. So, solo a, kisa l ye? Si te gen Ti Watson ansanm avèk nou, Ti Watson fè solo a byen. Dèfwa, ou wè, se pa tout bagay ke w ka jere. Se pa, gen yon bagay ki andwa ap domine w, ou pa ka fè l, pase l ba yon lòt moun. Sa p ap retire sou fòs Mackenson, sou guitar player Mackenson ye, sou bon guitar player ke Mackenson ye. Jounen jodi a jiska prezan, Mackenson dwa pa ka delivre solo a tout tan, 24/7, men tankou nou sot ap tande la, dèfwa l fè l, dèfwa l pa fè l. Men sa pa retire anyen sou bon guitar player Mackenson ye a non. Thank you. Sa ki rive ankò, tankou Mackenson sot di w nan voice note la, E mwen menm fò m al gade moun k ap pale mal yo menm anba fò m al gade yo. M toujou di Mackenson, pa fè sa li p ap bon pou ou. Se imon ye. Wa Salomon di w pè nou kòmanse apati de sa zye w wè. Konprann? Sa w tande. M pran egzanp, m di mwen menm an 2015, Disip bese. Tout moun. Se Gazzman. M pa pale yo di se Gazzman ki di l. M pa fè yon bagay, m pa menm nan zòn nan menm. Gon crime ki fèt yo di w se Gazzman ki fè l nan Etchenmay la. Kisa m fè brother? M rekile. M rekile. Epi m rantre mwen travay. Menm djaz la an 2015, djaz la di Gazzman, a jan m wè biznis lan ye la, e Djakout parèt ansanm avèk Steeve Khe, ou konprann sa m di w, Gòl, ou bezwen yon chantè. Gen anpil moun ki wè, ki di ke ou ki kon, menm jan w itilize mo egoyis la pou Mackenson, gen anpil moun ki itilize l kont ou tou, paske yo santi ke piblik fanatik Disip yo mande pou ta gen yon lòt jèn bò kote, se pa paske ou pa kapab, men anpil moun, menm mizisyen nan djaz la, santi se paske ou pa vle, ou retisan ki fè ou pa janm fè. Non, se pa, bon, m pral di w, lè nèg yo, djaz la kanpe, djaz la, nèg yo, tout nèg yo te di yo bezwen yon chantè. Mwen menm pèsonèlman, Steve kite Djakout, mwen menm, m al Ayiti, m pale ansanm avèk manadjè Steve, Jesse, Selikou. Nou antann nou, nou bagay, nou pale, bon, nou pale monte Monreyal ankò, m al rankontre ansanm avèk Steve. M sonje sa. Nou gen tout bagay fin kondisyon, bagay fin bagay pou bagay fèt, Steve kanpe. Mwen menm ankò k ap chèche chantè a. Mwen menm ankò al tcheke chalè bato. Chalè bato al nan repetisyon avèk nèg yo, lè yo ap pale avèk chalè, m pa t la. Nèg yo di m chalè bato di, a, e tout sa Gazzman fè yo, mwen menm m fè yo deja, m fè yo Ayiti, ou konprann sa m di w, m fè yo. Nèg yo vin yo di m sa, m di, a, se pa pwoblèm sa, se pawòl timoun, ou konprann sa m di w, so, sa pa yon pwoblèm. So, m pa janm gen pwoblèm sa, aprè nèg yo vin deside, bon, si se konsa misye pale, m di, a, misye sa se timoun. E lotrejou la ankò, sa ka gon 6 mwa, mwen menm ankò, al tcheke chalè bato. Tout bagay fin dakò, epi pandan n Ayiti, li voye yon nòt ba nou, li di bon, li repanse, li p ap fè l ankò. So ki vle di, sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm pou ou. So ke, sa m vle Mackenson konprann, jounen jodi a la, mwen menm, m toujou, mwen, m konnen yon bon mizisyen, e Mackenson se yon bon mizisyen, sof ke Landwa ap travèse yon move moman. Jounen jodi a la, ou wè sa k ap pase a la, e se nan kou sa Mackenson ap pran la ke li pa konnen. E se sa k fè m te toujou konn ap di l, pa al gade, pa al tande sa moun ap di. Mackenson rive yon kote, l al gade, l ap tande, l tande l di w sa la, fòk li tande sa moun yo ap di sou li menm. Mackenson menm rive sou chat kòmsi m ta di w e ti fanatik Disip ap bay repons, ap joure wi fò m tande nou. Kisa l ye? Lè nou ap jwe anba konpa ap jwe epi tout moun kanpe anba konpa event ap se menm moun sa yo la, konprann sa m di w ki te toujou konn ap di Mackenson kreten, Mackenson, Mackenson pa ka jwe, Mackenson this that. Men jounen jodi a la, apre nan cho dodo a, se menm moun sa yo ankò wi, k ap di ah monchè Gazzman nèg a fè 7 ans ansanm avè w, ou pa ta fè sa, ou pa ta this that. Se menm moun sa yo, eskize m wi, ki te konn ap rele ah monchè Gazzman Mackenson k ap voye mesaj ban mwen sou Facebook prive, ah monchè Gazzman Mackenson pa kapab, Mackenson pa ka fè anyen. Se menm moun sa yo ankò. Jounen jodi a k ap defann Mackenson, k ap montre Mackenson ou se yon viktim de jan Gazzman pale avè w. E se nan kou sa a Mackenson pran. Sa Mackenson reyalize mwen menm ke m konnen l. Si m t ap koute moun depi 2 zan, m pa t ap, Mackenson pa t ap la. Konprann? E Mackenson toujou nan yon yo di l. Si m t ap koute, toujou gon yo di. E mwen menm moun toujou ap vin di m, men mwen menm, m konn ki modèl gitaris Mackenson ye. Si m t ap koute moun, gen mwen menm, gen Tchoupi, nou se nèg ki gen eksperyans nan biznis lan, m konnen enpòtans Mackenson. Men, jounen jodi, tout moun ki te konn ap krisifye Mackenson nan, se menm moun sa yo ki vini nan entèvyou Dodo a, k ap di jounen jodi a, eskize m wi Fritz, m pral ba w pale, Mackenson se yon bon pleyè, Mackenson se this, se that, ou konprann, ah sa Gazzman fè a l pa bon. Alò se la pou Mackenson vin konprann ke Moun sa yo, tout moun sa yo ki te toujou konn ap di sa yo, yo te konpran. Yo pa, anpil nan yo pa fanatik Disip. Se yo ki konn ap di w kite. Men jounen jodi a la, ou kite, e se menm moun sa yo k ap di w bon, ou konn pouki, se pou yo montre w ke Disip parèt lèd, Disip, yo pa fanatik, pou yo plonje Disip. E se la Mackenson, e menm moun sa yo la ankò, Kisa w pral fè aprè yon 2 semèn, eskize m, aprè yon 2 semèn, 3 semèn ou pa jwe, èske menm moun sa yo pral chèche kot Mackenson ye pou yo di a bon fò m jere l. An pakèt mizisyen m wè ki anba live e Dodo a. Men poukisa tout mizisyen sa yo pa t janm konn anba live lè y ap krisifye Mackenson pou y ap di non sa n ap di a l pa bon Mackenson se yon bon mizisyen. Jounen jodi a se menm mizisyen sa yo ap di a monchè Mackenson ou se yon bon mizisyen sa gason sa bon ki vle di Nèg sa yo pa disip vre, yo pa renmen Mackenson vre, yo pa renmen disip, yo pa renmen Gazzman, yo gen dwa yo pou yo pa renmen disip, yo gen dwa yo pou yo pa renmen Gazzman. Men sof ke mwen menm m te toujou konnen l, m pa t ap janm pran nan kou sa paske m konnen moun ki vrè disip la vre, si li pa renmen yon bagay Mackenson pa fè byen, l ap rele Gazzman apa, l ap di m di Mackenson bagay sa. Men. Èske lè w gade, èske w pa konn, èske kòmantè yo pa konn deranje w ou menm pafwa? E pa lè yo pale de Disip an jeneral? Se imen m ye. Konprann? Se sa k fè m toujou di Mackenson pa tande bagay sa yo. Lè on moun vin di m sa, kisa ki bay Mackenson pwoblèm? Tout, tout, tout krisifye moun ap krisifye Mackenson nan, se pou grenn solo 100 mwen a wi. Men èske nou ka rezime karyè Mackenson avèk on solo? Jamè! Non, non m di sa, m di sa, grenn solo sa sèlman, Mackenson toujou rete yonn nan 5 bon gitaris ki genyen. Konprann? Se sa ke pou m di w jounen jodi a la, Mackenson pran nan kou moun yo, nan plan ke moun yo te genyen. Men moun yo pa ka gen plan, moun yo pa gen ajenda. Non, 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 ban m di w, plan, plan, plan nan yon sans, ke moun yo k ap kritike a anba live la, yo pa fanatik Disip vre. Yo pa fanatik Mackenson. So ki vle di, si yon moun fanatik Mackenson, ou pa ka ap kritike l anba yon live. W ap rele l pou di Mackenson, men tèl bagay. Si w se fanatik Disip, ou pa ka ap kritike Mackenson anba yon live, ou pa ka ap kritike Gazzman anba live. W ap rele l pou di, ah, atis mwen, men ti, men, ke anpil lòt moun fè, men ti konplent m genyen. Men se la m di w, tout moun ki anba live yo, yo pa renmen Mackenson. Tann mwen Fredo, yo pa renmen Disip. So, e se la pou m di w ankò, jounen jodi a, se menm moun sa yo ou wè anba live la, e Dodo a k ap di ah, monchè, misye raje, men poukisa yo pa t janm ale lè yo t ap krisifye Mackenson nan pou di, non monchè, misye se yon gwo guitar player. So, se sa ke mwen, at the end of the day, guess what? Lè Mackenson pral fè 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn li pa jwe. Paske kite m di w, wè bagay sa yo, se 3 jou kanaval yo ye. Se 3 jou kanaval, dimanch, lendi, madi, epi apre sa tout bagay fini. Epi apre sa, guess what? Tout moun pral chita, Mackenson ap nan kwen pou kont li, oubyen ke m pa ta swete, paske Mackenson se yon bon player. At the end of the days, m te toujou gade, yonn nan movie ke m renmen, li rele A Bronx Tale. Gon quote nan movie sa, ke yon aktè ke m renmen anpil li di, fè, At the end of the day, nobody cares. Alright? Nobody cares. Don't listen to nobody. Just do what you gotta do. And that's exactly what I did in 2015. Lè tout moun t ap krisifye Gazzman, lapide Gazzman. Kisa m fè, brother? M chita, m repliye, m antre, epi m travay. Se menm jan Mackenson si tèlman ap pran presyon sou bagay sa, m di w nan yon dènye repetisyon, m di l, m santi misye strese vre. Si yon nèg ka kanpe nan yon dènye repetisyon epi l leve devan l, li di mesye ekskize m repetisyon, tonnè kraze m, m strese. M pa kapab ankò. Men ou menm. Lè nèg la vin mande m, m al lakay li, li di m, lè m ofri l pou l, pou li rekile, paske se sa m te fè. Rekil la pa t ap bon. Non, li t ap bon. Non, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ou konn sa k fè li t ap bon, Fredo? Li pa t ap bon. Paske, ban m di w sa k fè l bon. Depi solo, 100 manti an, parèt, epi tout moun devan brake sou Mackenson. Wè si misye te kanpe dèyè pandan 3 mwa oubyen bay yon lòt moun. Se, e lè m di misye rekile a, se pa pou di moun ki te nan plas li a, moun ki nan plas, k ap vin nan plas li a, m ta pral mete l kanpe devan non. Non. Bon dayè m p ap met moun kanpe devan djaz la ankò si se pa yon chantè li ye. Wè kèlkswa gitaris k ap vini an, y ap fè yon liy dèyè a yo 2. E m te toujou di Mackenson sa tou. Kòm maestro djaz, kote w te kanpe a, li pa t bon pou ou. Se sa k fè Mackenson toujou ap di se mwen ki ap fè tout bagay yo. Eskize m wi, paske kòm maestro djaz, ou kanpe, se anfas kad la. Ou di Mackenson pa t ka maestro, men pandansetan, se ou menm ou menm sa ki te fè chwa pou te ba l maestro. Non, m pa di w Maestro, m di Mackenson nan entèvyou a pa t fè djòb li kòm maestro. Paske kot, se kòm si ou son maestro, fòk ou gen kontwòl djaz. Paske m abitye avèk gwo maestro deja. Men lè w di gwo maestro, èske sa se pa minimize w minimize Mackenson? Non, non, lè m pa minimize l. Paske kreyòl la gon jan, kreyòl la gon jan l ye. Non, petèt gen moun ki pa gen bon sans, ki konprann li nan jan yo vle panse l la. Men lè m di m abitye avèk gwo maestro, m abitye avèk yon gwo maestro vre ki se Arly Larivière. Ok? San dout. So, ki son, m abitye avèk yon, m pa ka di m abitye avèk yon maestro, men m abitye avèk yon gwo maestro ki se Arly Larivière, ki se yon gwo maestro. Se pa downgrade mwen downgrade Mackenson. M just di l, kòm m twouve ke misye pa t fè djòb li kòm maestro, paske yon maestro sipoze gen kontwòl djaz la. Èske ou menm etanke prezidan, èske nou te reprimande Mackenson? Èske nou pale avè l pou nou di Mackenson, You got to step up, ou gon djòb pou fè, ou pap fè travay la. Èske nou te janm fè sa, oubyen nou just bay kite l mache a? Se pa kesyon de travay. Paske lè w mèt travay la, si anplwaye a pap act up, fò w di Mackenson, ou pa, you not productive. Pwoblèm lan ki te m di w non, pa gen anyen to be productive, paske Disip se yon djaz ki toujou ap byen jwe. Nou pa gen pwoblèm jwèt. Non, m konprann. Men sa ke nou toujou konplenn, kòm Mackenson Maestro, nou toujou di l, Mackenson, ou sou. stage, depi w sou stage, ou pa jere djaz la. Ou just jere gita w la, ou devan. Mwen menm m te kritike Mackenson de sa tou. Wi. Mwen, fò m di l, depi w ploge, ou devan nèt. Ou sipoze nan, ou sipoze, gen bagay, mwen menm sa a, m te wè l, se sa k fè m te di l. Nou diskite l avè l tout tan. Se lè n diskite l, kisa l di? Èske l di m ap chanje l, pa fè l, kisa? Pou l ta chanje l, nou toujou di l, mwen menm pèsonèlman m toujou di l sa, pou l ta chanje li, fòk li chanje plas kote l ye a pou l genyen kontwòl djaz la anndan. Dayè, ou se maestro djaz, ou devan djaz, gita w branche, se piblik la, djaz la dèyè do w. Se sa k fè anpil moun konn ap di, panse ke se mwen menm ki maestro djaz, m pa maestro djaz, e m pa bezwen maestro djaz. Se sa k fè anpil fwa, se mwen k ap fè sin. Ou wè lè Cubano te di, Gazzman jwe wòl chantè, li jwe wòl maestro. Koz se kote Mackenson kanpe a. Konprann? Ou pa wè kot Maman kanpe? Non, sa. Ou konprann sa m di w? Ou sipoze kanpe nan mitan kare djaz la. Ou konprann sa m di w? Arly Larivière t ap jwe kibòd, men Arly Larivière detanzan nenpòt bagay epi l vire. Ou konprann sa m di w? L ap jere. Ou konprann sa m di w? Men kisa, kisa w te wè ka Mackenson ki fè w te fè chwa de li kòm maestro? Mackenson se yon bon mizisyen. Trè trè bon mizisyen. Gwo gwo gitaris. M di w sa pa gen anyen ditou e ki ki sòti nan Mackenson jounen jodi a ke m ap pale a Mackenson toujou rete yonn nan top 5 gitaris ki la. Menm lè ke kòmsi m ta di w m pa m pa pral pèsòn kòmsi m ta di w e akoz de yon solo ke Mackenson pa fè tout tan byen, dèfwa, tankou m ap di w la, dèfwa li konn fè l byen, menm ou menm ou konn ap di l, ou konprann, men sa pa retire anyen sou modèl gitaris ke Mackenson ye a, se yon gwo gwo gitaris. Konesan, gen de enfòmasyon ke ou genyen, ke nou pa pral pataje, anvè Mackenson, E Mackenson gen ti pwoblèm pèsonèl pa l ke ou menm ke w okouran. Mwen menm, tò ke m ba ou, fò m di w sa sensèman, konesan pwoblèm sa yo, paske ou eseye ede plizyè fwa, ki vle di ke ou andeyò de biznis lan, ou involve nan vi Mackenson anpil. Klè. Enben, lè ke ou konnen pwoblèm pèsonèl sa yo anvayi l, Facebook ap kritike isi lòt bò, Mackenson vin rive nan yon moman, se yon depresyon kote ke li vin sanse pa rekonèt tèt li, ki vle di ke bagay sa yo tèlman afekte l, se rezon sa ki fè Mackenson vin di bon, enben sèl sa m gen m oblije bay vag. Ok. Konesan sa, Ki tò w ban mwen la? Èske, konesan tout bagay sa yo, m panse reyaksyon w nan entèvyou a, e te, ou te, ou te sipoze plis modere paske w konnen w gon moun ki malad nan men w. Non, non, non. Moun nan pa malad fizik, men Mackenson te malad mantalman, misye pat a 100 pou 100. Non, sa pa gen pou l avèk entèvyou a. Ou pa ka ban m tò paske ou konn sa k fè w pa sipoze ban m tò? Sa m te gen pou m fè a, mwen fè l menm avan entèvyou a. Lè Mackenson di m l ap kite pou twòp strès, m te toujou konn ap di Mackenson, premye bagay m toujou ap di Mackenson, pa wè sa w t ap di a la, ou konnen misye gen pwoblèm sou sa moun konn ap di sou entènèt, premye bagay m toujou di Mackenson, pa okipe sa moun yo ap di. 1. Pa okipe de sa moun yo ap di paske depi w wè l ap fè w mal. Mwen menm gon pakèt nèg ki sou Facebook menm lè epòk konpa Yvette lè w ap ekri tout bagay sou konpa magazine. Mwen nèg sa yo, m konnen yo byen. Si m ap tcheke yon bagay la depi m wè se non nèg sa yo, m pa menm gade l menm. Paske m konnen nèg sa yo pa gen yo pral di k ap fè m byen. Se sa k fè m di nèg sa yo y ap pale nan vid paske mwen m pa janm tande sa yo di, m pa janm li sa yo ekri. Paske mwen se moun l ap aji sou. M toujou ede Mackenson nan sa. Ni mwen menm ni Tchoupi nou ap di Mackenson pa okipe moun yo. Anpil moun k ap pale yo la, se paske yo pa fanatik nou e anpil ladan yo tou dèfwa yo jis pale paske moun nan pa mizisyen vre, li pa konnen. Lòt bagay ankò ke m fè ke m pa ka gen tò, m al lakay Mackenson, M di Mackenson, men sa m sijere w. Se pa yon lòd m ap pase w non. Rekile, repliye. Paske mwen, mwen te fè sa an 2015, lè tout moun t ap lapide m. M rive yon kote, brother. Se sa k fè w wè albòm Klere yo. Se yon albòm ki fè siksè, men se yon albòm ki fè m pi mal wi papa. Kòman? Se yon albòm ki fè m mal anpil, albòm Klere yo sa w wè la, brother. Albòm Klere yo sa. Se yon albòm ki fè m toujou, jiska prezan jounen jodi a, m santi m guilty. M santi m guilty paske nan moman albòm Klere yo a, brother, moun, m pa ka di ki te vo non, ki vo plis pou mwen nan vi m, te fè m album Cléo a fè m fè nenpòt 12 mwa a 14 mwa kote ke m pa t janm ka t al wè, te ka al wè manman m an Ayiti. E manman m mouri pandan album nan fini. E pou m ap fè album Cléo a, m pa kwè nan 12 a 14 mwa, m pale avèk manman m 8, 6 oubyen 7 fwa. E dèfwa lè m rele l, li toujou di, ah, Gazzman, pitit mwen, e Gèdèz di m, e nan kisa w ye, konn w ap travay anpil, ou pa janm fatige w non pitit mwen. M ap priye pou ou, m ap travay, m ap priye pou ou, m toujou kenbe w nan lapriyè m, tout bagay ap oke. Se yon album ki fè m pi mal, paske moun mwen renmen an, m konnen ki pi renmen m lan, m te kapab di w m santi m te neglije l, se yon guilt. Ou wè sa, se yon guilt kòmsi ki p ap janm sòti anndan m. Paske. Yeah. E gen anpil moun tou kòmsi nan ke m te renmen, kòmsi ki nan vi m ke m pèdi tou. M pèdi pou album Klere yo. Paske m te bloke, kòmsi m pa t bay pèsòn tan, m pèdi moun nan vi m ke m renmen pou album Klere yo. Kou wè kote w te ye an 2015 lan, se la Mackenson ye. Se la Mackenson ye. Ebyen mwen menm, lè m al lakay misye, sa m sijere misye, rekile. Tout sa se ede mwen t ap ede l, paske m pase enpas sa. Epi lè misye vin di m ankò, ah Gazzman, m prefere pran yon break pou 3 mwa. M di Mackenson, si se sa w vle, pa gen pwoblèm, I'm giving you a leave of absence. M di Mackenson, si mwen ou menm, fon kite Miami pou yon mwa. Al yon lòt kote, al refresh. Lè w pare pou w tounen, w ap tounen nan djaz ou. Paske m pa ka revoke yon nèg ki gen setan, ki pase move moman avè m. M pa moun sa. E tout nèg ki nan djaz la ou konnen yo ka di w m pa moun sa. Swa w nan yon djaz brother, epi tout nèg ap rele w. Ou pa wè ni Claudy, ni Bodo, tout nèg ki vin la, kòman yo rele m? Gaz. Si m te yon fòkè yo t ap di w, ah nèg Gazzman sa. Depi yon nèg kapab rele w a Gaz, ah monchè Gaz, ou wè Claudy, ah monchè Gaz, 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 Gaz. Men, e, kòm, e, èske pa gen posibilite pou Mackenson retounen nan djaz la? Brother, Paske mwen menm, m ta renmen, at the end of the day, Mackenson se yon disip menm jan avè w. Menm jan w enpòtan pou disip, Mackenson se yon pyès enpòtan li ye. Malgre moun k ap kritike ap kritike, men nan moman siksè disip, Vwala. Yo pa t janm kritike Mackenson. Ki vle di ke mwen menm m panse Mackenson gen plas li. Èske pa gen posibilite, paske non sèlman ou konn Mackenson gen anpil pwoblèm pèsonèl ke l ap jere, èske pa gen posibilite pou nou work something out, jis pou n pase enpas sa, pase enpas sa, m panse Disip pou bokou nan ede Mackenson travèse l, paske lè Mackenson te a 100 pou 100, li te bay Disip 100 pou 100. Men Wilfried, se la mwen te, se la, ou wè kote w ye a, se la m te ye. Sou dosye Mackenson nan, sa w sot di yo la, e jiska prezan se la m ye. E lè m t ale lakay Mackenson nan, m di l li vle pran 3 mwa absans lan, m ap peye l, Mackenson di tou, toujou nan Disip. E jiska prezan pou mwen menm, Mackenson kapab fè deklarasyon l an piblik e nan Konpa Magazine, e m pa t menm kwè l te gentan fè l nan Dodo paske m pa t ba l chans sa pou l te fè l. E pou mwen menm jiska prezan Mackenson poko kite Disip. Tout tan ke Mackenson pa rele m li di m Gazzman, monchè, m kite. Pou mwen menm jiska prezan Mackenson is just taking a leave of absence. Kòm li di l kite nan Konpa Magazine. So se sa l di, kòm se li ki di l kite. Men pou mwen menm, right now, pou mwen, Mackenson toujou sou a leave of absence without pay right now. Paske li di l kite. Men pou mwen, tout tan misye poko rele m di m li kite. Men èske w pa panse fason, èske w pa panse altèkasyon, sa k te rive nan show Dodo a ap rann li difisil pou Mackenson ta retounen? Paske mwen menm, pèsonèlman, m santi jan w te pale a Mackenson nan. Men Fredo, ou pa bezwen tounen sou sa ankò. Ban m di w sa k fè w pa bezwen tounen sou sa ankò. Paske premye bagay m fè la, m fè l menm 3 fwa. Ou prezante eskiz. M prezante eskiz mwen. Ki trè trè byen. Ou konprann sa m di w, fason ke mwen te reyaji a, men tout moun ki gen biznis k ap konprann, m pa t ap kite Mackenson pale menm jou sa a. Paske, ou konprann sa k fè, entèvyou pa t entèvyou pa m. Ou konprann sa m di w, paske fòk. Son bagay raboto ban m la jèn. Non, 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 non. Se kòmsi gon vag. Ou di m p ap kite sa fèt. Non, non, gon vag. Paske kite m di w, Mackenson, e lè w gade tanperaman Mackenson, jan l ye. Se yon nèg ki dou. Se yon nèg ki dou. Ou konprann sa m di w? Non, e konsa l ye, l p ap chanje. Mackenson se yon nèg ki dou, Epi jan l pale a, ki vle di, menm lè Mackenson ba yon bagay ki pa verite, tout moun ap kwè, tout moun, Mackenson jwe yon wòl viktim. Ou konprann sa m di w, men ki pa viktim vre, paske mwen te gen omo ansanm avèk li. E se la m ap di w ankò ke mwen menm mwen te ale. Se pa yon bagay kòmsi m ta di w, m pa ka, m pa ka, e, kòmsi m ta di w minimize Mackenson. Ou konprann, paske m konn fòs Mackenson e m konn ki moun li ye. E wè lè Mackenson di w sa la tou, l di w a Gazzman se yon nan nèg ki pi bon nèg, se pa nèg ki janm derespekte misye nan djaz. Se nèg si l fè yon bagay ki pa bon, l ap vin la pou l di w a monchè m sorry. Ou konprann sa m di w, se pa nèg ki janm nan bagay. Ou konsa vre koulè pase m pa wè. Ou pa, bon nou pale nan radyo, e nou gen kòmsi m ta di w, e lè nou vwayaje, nou konn vwayaje, èske mwen menm avèk ou janm. Pa janm gen sa ditou. Ou konprann? So, menm lè m ta m poste yon bagay swa e ki pa an favè m. Ki pa an favè w, ou m sonje dènyè fwa lè Disip t ap jwe m pa t satisfè menm. M te poste l, ou rele m ou di m bon, m pran m pran mesaj la, nou pral travay. Paske depi w pa satisfè, gon bagay ki pa mache. Klè. Ou pa t rele pou joure, sa m te ba w kredi pou sa. E lè nan Madan Gougous, lè djaz la ap byen jwe, m di a, m gon bagay ou di wè, nou travay. Klè, se klè. Sa a m ba w kredi a pou sa. Lè w pran yon nèg tankou e Dadou Couleur dèfwa. Dadou Couleur, bon, Dadou Couleur se non m. Konprann? Bon, si gon nèg Dadou Couleur konn ap woule nan lacho, se mwen menm. Men lè m wè Dadou Couleur, m di Dadou Couleur, sa k pase la menn? A, monchè Gazzman, ou konnen se pa ou m woule nan lacho, ou konprann kiyès pou m woule, se ou m konnen, m bay vag. E pandansetan, Mackenson konn ap tande Dadou Couleur, lè l wè Dadou Couleur, l fache ak Dadou Couleur, se mwen menm ki di, a, Mackenson, bay vag non, se mwen menm k ap antann yo. Ou konprann sa? Ki vle di, Mackenson, brother, ou konprann so, it's up to Mackenson, paske mwen menm, e m t ap pale avèk Tchoupi. Èske w pa rele, m ta renmen pou rele, m ta renmen pou rele Mackenson. M te rele Mackenson avan m al nan show Dodo a. Aprè, paske. E Mackenson ka di w sa tou, aprè show Dodo a, mwen rele l. Ou rele Mackenson aprè? Mwen rele Mackenson aprè show Dodo a, m pale avèk Mackenson, m di Mackenson, monchè, ou konprann sa m di w, men sa k pase. Nou pale afè pèsonèl nou menm ansanm avè l. Li ka di w sa, rele Mackenson, m rele Mackenson. Paske, ban m di w brother, pou mwen menm m toujou feel ke Mackenson se sou responsablite m li menm la aprè se tan menm Mackenson granmoun. Mwen menm m toujou konnen ke Mackenson pa gen pyès lòt moun isit ke mwen menm, ke Disip. Avèk Disip, se nou k fanmi Mackenson. Paske m poko janm rankontre Mackenson pou di a Gazzman, misye se kouzen m wi, misye se frè m wi, misye se tonton m wi, se matant mwen. Ou konprann sa m di w? Li pa menm m poko janm rankontre Mackenson pou l di m, a monchè, E misye son zanmi m te leve ansanm avè l eksepte Donald. Donald gitaris. Ou konprann sa ki vle di, Mackenson se zanmi m. Se zanmi m, m pa gen pyès pwoblèm ditou avèk Mackenson. E m di w sa mwen menm si m konnen player a, m konnen Mackenson gen jwèt. Sof ke misye pran nan kou ke m t ap pale la, tout moun ki te konn ap kritike l yo, e tout mizisyen jounen jodi a k ap vin defann li, yo pa t janm defann li lè yo te konn ap lapide l la, epi jounen jodi a se menm moun sa yo y ap di a monchè Gazzman nan raje vre, ou konn sa m tande kisa l fè, alò moun sa yo pa fanatik Disip, yo pa fanatik Mackenson, yo pa fanatik Gazzman, ke yo gen dwa sa, ou konprann, men gen kou, mwen menm ak eksperyans mwen, m wè l, e m te toujou konn ap di Mackenson sa. M panse kite Mackenson ale, se bay vag sa sistèm sa genyen sou nou, m panse Disip ta sipoze reyini a Mackenson, pou Mackenson reprann fòm kò l, chanjman k ap fèt la pou l fèt. Si Mackenson pral jwe yon lòt wòl, si Mackenson pral fè yon pataj, fòk gon bagay ki fèt. Pase mwen menm m ta renmen wè Mackenson nan Disip toujou, pase plas Mackenson la. E l pral pran anpil tan pou gen yon moun ki vini, ki gentan kouri ka moute fè tout sa solo Mackenson pase. Fredo, let me say something. It's up to Makiki, paske m di w sa, Makiki se fanmi m. Makiki se zanmi m. M di w wè, gen Mackenson, gen Tchoupi, gen Djin. Ou wè 3 nèg sa yo? Moman ba nou, nèg yo, nèg yo te kenbe avèk, avèk djaz, m kapab di avèk mwen, avèk djaz yo. Pa avèk mwen sèlman, paske nèg yo te rete, paske yo renmen Disip. Nèg la te an dwa renmen m, epi bon, a, m pa kab koule a Gazzman non. Men nèg sa yo renmen Disip. Ou konprann? So, m panse ke e mwen menm, m rele Mackenson, menm avan, aprè entèvyou Konpa Magazine nan, li pa t reponn mwen, ok, sa k fè m ale, tankou m di w, aprè entèvyou Dodo a, m rele Mackenson, m pale avèk Mackenson, men Jounen jodi a la, it's up to Mackenson, paske tankou di plas misye toujou la, mwen m pa gen pwoblèm avèk Mackenson ditou paske 7 an, e si w tande nan sa m di a, 7 an, se pa 7 jou, Mackenson rete yon disip. Ou konprann sa m di w? So m jis ta swete ke Mackenson ap tande sa, li pa al koute sa moun ap di, paske menm moun k ap di sa yo, epi aprè 3 jou, Mackenson ap chèche yo, pa pran. At the end of the days, fò Mackenson kenbe kout sa, nobody cares. Ou konprann sa m di w? Ou gen yon bagay, yon konpayi ke w fè yon pakèt tan sa avèk li. So, mwen menm, menm jan ke m vin la, m jis di bon ke fò m ekskize moun yo ankò. Sa te enpòtan. Paske anpil moun ki konn Gazzman, ou konnen m, ou konnen se pa konpòtman. Mwen wè menm lè m t ap tèks avè w jis Montréal, m di w a, m pa t apresye sa non, paske m wè se emosyon, paske ou santi fò w fè yon bagay. Wi. Pou otan, men nan moman an, gen anpil bagay ki pase, m di bon, fò n pale pou n ede moun yo konprann sa k fèt la. Non, se sa. Donk, m ap di ankò, so now, ou konprann sa m di w, it's up to Makiki, paske mwen menm, like I'm saying, bon. E yon dènye fwa ankò, m ap di l ke moun yo, ou konnen m, ou viv ansanm avè m, moun ki konnen m, e mizisyen ki deal ansanm avèk mwen konnen, m pa nèg kòmsi m ta di w ki malelve, kòmsi m ta di w ki sou ap derespekte moun. Ou konprann, sou sa ki te pase e vandredi a, I'm extremely sorry about it. Ou konprann sa m di w, at the end of the day, nou tout nou se imen. Ou konprann sa m di w, dèfwa, yon aksyon ka koz yon reyaksyon. Ou konprann, so, I'm extremely sorry. Ou konprann, so, se pa Gazzman Couleur, se pa menm Gazzman Pierre ke yo konnen, men sometimes things happen. N ap pran yon ti break, paske gen anpil album ki pral soti. E pou n pale de lòt bagay, paske m pa ka vin kite w la. N a pale sa yon lòt lè, e envite, envite w gen yo, kot mesye yo? Fòk gen eksklizivite. Kot nèg yo? Nèg yo deyò a la? Non, m pa wè. Fòk gen eksklizivite. Nèg sa pa serye. Retounen rapidman, ankò pa bliye nou gen Piman Festival, e nou gen kòb pou n fè pwomosyon pou Piman Festival, paske bagay la, yon sa l ye. Disip k ap la, men koulè nou pral kite w ale, paske nou gen lòt envite ki deyò a. Disip nan studio. Ban, rapidman ba nou de twa ti detay. Klè. Klè. Wè. Kilè n ap lage? Bon, lè n pare. Lè n pare. Nou pare e si n te pare yè, nou t ap lage yè. Ok. E si n pare pita, n ap lage pita. Si n pare demen, n ap lage demen. Si n pare aprè 15 jou tou. Oubyen aprè yon mwa. Pa rapò ak siksè Klere yo te fè, èske albòm sa pa yon challenge pou nou? Always. Ou konprann sa m di w, lavi menm se yon challenge, paske m panse ke tout sa w fè ayè, demen, w ap toujou chèche pou fè yon bagay ki pi bon. Ou konprann sa m di w, so m panse ke se sa l ye, and I welcome the challenge. Ou konprann sa m di w, Klere yo, it's already a classic album, ou konprann? So, n ap travay paske se objektif la sa, travay, objektif la sa, travay ke Klere yo te lage, Don Look lage, Klass lage, e m kwè Zenglen, epi Klere yo te soti album de l'année, li pral, se menm pattern nan ki pral refèt ankò, tout djaz sa yo pral lage, Disip pral lage tou, e pa rapò a sa w konnen w gen, paske mwen m poko gen chans tande, èske w pa gen enkyetid? Bon, sèl bagay m konnen, ti bwa yo pa wè a li k pral kreve je yo ankò. Ok. Ou konprann? Paske an 2016, pa t gen moun ki te wè ti bwa klere yo a non. Ou konprann? Enben, pa inyore ke. A ki moun n ap travay sou albòm sa? Bon, mwen se sa, mwen toujou travay avèk diferan pwodiktè, ou konprann sa m di w, yon pakèt ti jèn ki gen bagay nan men yo, ki gen eksperyans, ki trè trè bon mizisyen, trè trè bon pwodisè tou. E isit tankou Ayiti, e kit se New York, kit se Montréal, kit se Ayiti, gon pakèt ti jèn ki gen bon bagay nan men yo, bon mizisyen ki konn pwodui byen. Nou travay ansanm avèk yo, nou travay ansanm avèk lòt mizisyen tou ki gen eksperyans. Paske mwen menm m toujou, e mizik se yon bagay kolektif li ye, ou konprann sa m di w, paske jan m panse yon lòt mizisyen pa konn sa l panse. So, as a m ka di chak pwodisè gen yon jan yo travay. Mwen m toujou wè lè Jay-Z ap travay yon albòm, gen yon pakèt unknown artist that ki travay sou albòm epi siksè. E m kwè se la, e se menm mouvman sa ke Klere yo te fè. Ebyen, n ap kite w ale. Entèvyou albòm nan n ap fè lè albòm nan prèske pare. E m panse, men kounye a la, ki pwochen bagay Disip, kijan sante nou ye, pase gen tranzisyon ki fèt, kounye a Drasso kòm nouvo mayestwo. Èske tout moun nan djaz la satisfè de Drasso kòm mayestwo djaz la? Drasso se yon sipè mizisyen. Èske tout mizisyen, èske tout moun ki la, èske pa gen plenyen? Pa ka gen plenyen, ban m di w kisa l ye. Pa gen plenyen paske travay Drasso pale pou Drasso. E m panse ke menm avan Drasso te vin nan Disip, e moun ki konn mizik, e mizisyen fanatik ki konn Drasso, konn Drasso se yon trè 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 ekselan mizisyen. Ou konprann sa m di w? Drasso se yon nèg ki jwe, kòm li chwazi jwe bas, Drasso se yon nèg ki jwe kibòd, Drasso se yon nèg ki jwe gita, Drasso se yon nèg ki jwe pya, ki jwe batri. Ou konprann sa m di w? Epi se yon nèg li gifted. Ou konprann sa m di w? Men se pa sou chans tou. He knows what he's doing. Ou konprann sa m di w? So pa ka gen konplent paske se sa n toujou bezwen. Yon moun, mwen se konsa m toujou wè ekip la wi. Moun ki kapab, nou pa di tout moun ap nan yon nivo kòmsi m ta di w tèt chaje non, men omwen lè w gen yon nèg tankou Drasso ki modèl mizisyen sa, lè w gen yon nèg tankou Guy Benson, ou konprann sa m di w, ki se yon maestro tou, paske Guy Benson se yon nèg ki gen eksperyans, ki fè nenpòt 10 an de dènye djaz misye te New Bell, Take Off, ou konprann sa m di w, yon bon producer also, ou konprann, so m panse ke lè w gen yon nèg tankou ou Tchoupi, ou konprann sa m di w, tankou m toujou di moun yo, limena, anpil moun ap fè foli, k ap deranje moun. Limena se mizik Tchoupi, òkestrasyon de la tête aux pieds. Sof ke mwen menm mwen fè tèks la. Lè w pran yon mizik tankou Defi, òkestrasyon de la tête aux pieds se Tchoupi. Sof ke mwen menm mwen fè tèks la. So ki vle di, gen moun, ou konprann, so se menm jan lè w pran yon nèg tankou Mackenson ki te, kòmsi m ta di w, bon pou mwen menm ke m toujou konsidere kòm yon disip, se yon ekselan mizisyen. So, e nou menm nou toujou fè bon chwa. Ki mesaj ou genyen pou tout moun ki t ap kritike Mackenson kòm yon gitaris ki pa konn jwe, ki pa fò? Ki mesaj ou gen pou moun sa yo ki jounen jodi a mete Mackenson nan pwoblèm, mete l an dout, paske l kite kòmantè moun sou Facebook afekte l? Ou menm pèsonèlman, etan ke yon veteran nan milye a, ou viv bon moman, ou viv move moman, ou toujou retounen on top. Ki mesaj ou gen pou fanatik sa yo ki toujou souvan kritike malonètman jis pou fè kritik pase oubyen jis pou afekte yon lòt moun? M pa ka gen mesaj pou moun sa yo. Paske moun sa yo, y ap toujou rete konsa. Paske gen moun ki fè l pou mechanste. E gen moun ki fè l because they have no idea whatsoever. Yo pa gen yon ide de sa y ap pale a. M pa ka gen mesaj pou moun sa yo. Moun k ap fè l avèk ide mechanste a, ou konprann sa m di w, l ap toujou fè l. Moun ki pa gen yon ide de sa l ap pale a, l ap toujou fè l. M pa ka gen konsèy pou moun sa yo. Konsèy ke m ka genyen, ou konprann, se gen pou Mackenson. Pa janm tande moun sa yo paske ou konn sa w ye, ou konn sa w vo, ou konn sa w ka fè. E mesaj sa a se pa sèlman pou Mackenson, pou tout lòt ti jèn k ap vini tou e pou yon pakèt lòt moun ki nan menm sitiyasyon avèk Mackenson nan, pa okipe moun sa yo, jis travay. Moun sa yo m pa ka gen mesaj pou yo. Si m ta ka gen yon mesaj pou moun sa yo, ou konn mesaj m te ka gen pou moun sa yo? E m pral gen yon lòt kontwovèsi ankò la, e ou konnen m pa fè sa m pa fè. Yon sèl mesaj m te ka gen pou moun sa yo, fuck out of here!